An nou pran tabou a anvan. An nou pran tabou a. Ok, e, anfèt, mwen renmen kesyon w te poze m talè a, mwen anvi reponn li. E kesyon live mizik la, mwen renmen repons la, men m ap reponn li aprè. Ou sonje, n ap reponn li aprè. Ou sonje, bon, ann avanse, ann avanse, ann avanse, ou mèt kòmanse. Wi, wi, dènyèman nou te pale de sa, nou te pale de sa, men n ap pral pale de sa aprè. Paske m panse fò nou gon mansyon espesyal pou Djoumay ki fè yon ekselan travay yè swa. Fò n di moun yo ke Tabou Combo ap fete 55èm anivèsè li, 55 an depi ke djaz sa te egziste. Mesye yo ap fè yon gwo toune ki ap rele Heritage Tour. Toune sa l ap fèt Ozantiy, a Paris dans un premier temps, e aprè gen d'autres dates ki sètènman fikse nan lòt peyi, men nou gen pou nou tounen sou sa aprè. Donk, jan m te di a, mèkredi, mesye yo te du côté de Saint-Martin, yo te patisipe nan yon, yo te fè gwo aktivite Sen-Maten, e mesye yo antre Paris jedi, non, Djouma antre jedi, avèk youn nan mesye yo, epi aprè, au fur et à mesure, rès djaz la vini nan vandredi. Samdi, nou te live un petit peu, menm si nou pa t live pandan lontan. Nou te gen yon antretyen, yon entèvyou avèk Fanfan Tibòt, epi avèk Djoumay, pandan misye t ap repete a Paris. Donk, nou te fè ti pale avè yo, echanje avè yo. E sètènman, nou ka retounen sou sa pa laprè. Kòman sware a te ye, kòman aktivite yo te ye? Te gen 2 aktivite ki prevwa pou fèt Paris yè, e ki se 30 avril la. E dans un premier temps, Casino de Paris. Et dans un second temps, à l'Empire Club. L'Empire Club, se yon sal ki konstwi jan, ki ouvri nan ane 1800 et quelques yo, sètadi 19e syèk. E se yon sal ki ka gon kapasite ki ka resevwa plis pase 2000 moun. E Tabou Combo, ou konnen se yon djaz ki trè popilè Ozantiy, an Giyàn e a Paris. Mesye yo te vini isit la pou yo ofri yon konsè. Fò n di moun yo ke Tabou Combo, e se petèt premye fwa sa fèt, fò nou gade pou nou wè si sa fèt deja. Ou konn tande sa deja pou yon djaz fè 2 sware, fè 2 show nan yon menm sware? 2 spektak nan menm sware. Nan menm sware. Yo fin jwe Casino de Paris, epi aprè yo pral jwe l'Empire Club. Fò n di ke Casino de Paris a, li sitiye en plein cœur de Paris, dans le 9e arrondissement de Paris. E se te yon spektak ki ta pral kòmanse, ki te demare, ouverture des portes se te 18 è. Moun yo te kòmanse ap foule espas la. Epi apati de 19 è, 19 è 10, 19 è 15, premye kout klòch la ta pral, premye kout tanbou a ta pral frape anndan, avèk yon apparition sur scène, main dans la main, des membres fondateurs, des musiciens du groupe, Fanfan Tibòt, Kapi, e kòman misye rele ankò? Choubou. Yo akonpaye Choubou sou sèn, e se te yon standing ovation. Sètadi, moun yo kanpe pou yo kapab salye sa. E j'ai vraiment apprécié la solidarité qu'il y avait. Lè moun yo wè Choubou, santi ke te gon vag d'émotion ki anvayi sal la, e moun yo bat bravo a chak fwa Choubou pwononse yon mo, moun yo tèlman kontan, yo ankouraje l, yo bat bravo, yo kanpe pou yo salye l. Sa se yon mak de respè ke sa ye. E pa mank non, mak de respè. Donk, e Choubou antre sou sèn nan, epi mesye ta pral start pwogram nan, e toutswit aprè, e sal la te gentan sold out, e ranpli, ranpli o konplè. Paske lè m ale nan biyetri a, m mande yon ti enfòmasyon, yo te di m ke yo pa gen plas ankò ditou. E sal la ranpli. Donk, Tabou Combo, kòm dabitid, avèk, nou toujou wè l avèk Choubou, men se pa la premyè fwa ke ou pral jwenn yon Tabou Combo ki pral pèfòme san Choubou pa gen yon wòl ke l ap jwe nan. Ke l ap jwe. Sèl pa gen yon ti bagay. Men li fè, li pa moute epòl la, ou pa gentan wè ti epòl la? Non, li fè ti moute l, wi, li fè ti moute. Se de chantè ki te akonpanye Tabou Combo. Nou te gen Djoumay, epi nou gen yon lòt atis ki rele Joe Montour, si m pa twonpe m. Yè m echanje avèk misye, misye yon nèg ki ekstrèmman janti, e misye fè yon travay ekselan tou. Men vrèman, lead vokal la yè swa, se te Djoumay, ki te pozisyone l an veritab lead vokal, e misye k anime, e misye ki fè, misye entèprete plizyè mizik osi. E sa di se misye ki te veritab frontman nan, m te ka di sa. Donk misye delivre yon travay eksepsyonèl. E mwen menm mwen panse ke lè m ap gade kalite Jumai, non sèlman misye konn chante, nou tout konn sa deja, misye gon prezans sur scène ki anraje. Sa di misye prezan, misye se yon nèg ki kòmsi ki konble espas la. E misye gon yon fasilite de kominikasyon ki enteresan. Sitou pa rapò avèk piblik Tabou Combo a, ki se yon piblik ki franko, se yon piblik ki a majorite frankofòn. Ou konprann sa m di w la? Sètadi, yon moun, pa bliye ke youn nan fòs Tabou Combo se kapasite pou kominike avèk piblik yo. W ap gade kominikasyon Shoubou, se yon bagay ki ekselant. W ap gade kominikasyon Fanfan Tibò, se yon bagay ki ekstrèmman enteresan. Donk, yon moun tankou Jomay ki gen kapasite danimasyon, ki gen kapasite pou chante, se, epi anplis de sela, li antre nan moul Tabou Combo a e li kominike byen avèk piblik la, pou mwen, se petèt l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Donk, pwogram nan kontinye, yo entèprete tout it Tabou Combo yo, ke se swa Ozantiy, ke se swa Bese Ba, ke se swa Et alors, sètadi yon pakèt gwo mizik. Yo menm, yo entèprete mizik an omaj a Patrice Lumumba. Yo entèprete yon lòt mizik Ayiti, Ayiti chérie. Donk yo entèprete mizik sa e Shoubou te fè yon ti pale, li te fè yon ti djenm ladan l. E tou piti, e lè misye pran mikwo al djenm, misye te sou yon chèz, e moun yo te vrèman emu e kontan, yo te fè yon lòt standing ovation pou yo te salye misye. Paske fizikman tout moun te ka remake ke misye afebli totalman. E pi nou pral gen yon omaj ki pral rann avèk Mikaben. Se Ralph Condé an akoustik avèk Djoumay ki fè pati sa a. Yo rann yon omaj avèk Mikaben. E se te kanmenm ekstraòdinè e ankò yon fwa moun yo montre solidarite yo. E Shoubou, li te lanse de mesaj a landwa Dayiti. E pou eseye sansibilize peyi a. E se te yon bagay ekstraòdinè, se te yon konsè ki te eksepsyonèl. E y avait eu aussi la présence de l'ambassade d'Haïti en France qui a pris la parole lors de cet événement. Donk, se yon evènman ki pral fini aux alentours de 21 heures et quelques, avant 22 heures, hein, pour être plus sûr. Li pral fini avan 22 heures, epi moun yo sòti. Youn nan bagay mwen te fè, Bachelè, m al fè yon sondaj oprè de piblik la, pou m di yo kòman yo panse pwogram nan, kisa yo panse. E tout moun yo, a 99 pousan, yo di ke c'était une soirée réussie e yo pa t menm atann avèk sa. Sa di, yo twouve ke jèn chantè yo fè yon travay ki tèlman, yon travay ki vrèman ekselan, yo panse ke yo pa t ap, vu ke Shoubou pa la, yo depase pa atant yo konble, kwa. Donk, an gwo, se sa. Donk, m wè sa w vle di a, konn gen atis ki pral fè djòb yon lòt atis ki te nan yon band, e li fè l, se kòmsi pito atis la te la. Menm si l te voye tenten, sa p ap deranje. Men Djoumay avèk lòt chantè a, yo chante, yo fè travay yo, yo fè travay yo kòmsi e piblik lan pa wè si gon vid, oubyen piblik lan pa wè si prezans Shoubou pa la. Donk. Efektivman, li trè difisil pou ranplase Shoubou. E paske se 55 ans d'histoire, sètadi yo abitye avèk fenomèn nan. Sètadi, misye se yon, se figi ikonik, figi anblematik djaz la. Ranplase Shoubou se pa yon bagay ki fòseman fasil, men an gwo, mesye yo fè yon travay ki ekstraòdinè, an prezans byen si de Shoubou ki ap obsève, ki fè ti pale de tanzantan, kominike avèk moun yo, bay ti blag. Epi, se te yon bagay vrèman ekstraòdinè. E Shoubou, li pwofite prezante Djoumay. E nou espere ke Djoumay se li menm ki pral nouvo chantè Tabou Combo a, paske li fè djòb la vrèman byen. Epi pa la swit, Empire Club. Empire Club, un peu plus tard, nou pral gen Tabou Combo ki pral jwe. Te gen plizyè moun ki fè le deplasman. Yon sware vrèman ki te festiv. Poukisa? Paske lè w al nan konsè, ou chita, ou asiste. Ou konprann sa m di w la? Men lè w ale nan yon espas kote ki gen bal, se danse, se bwè, se fè lafèt. Donk, an gwo, ou te poze kesyon, ale. La se premyè sware, alò se premye show a, m p ap di premyè sware, se premye espektak la. Kounye a, atant foul la, piblik la, yo satisfè. Men, m tèlman wè foto anpil moun e videyo poste sou paj la tèlman gen, m wè anpil moun. Èske n pap di sal konb pou premye espektak la? Wi, se te sal konb. Se te sal konb. An tèm de rezèvasyon, rezèvasyon te fèt un peu tardif. Poukisa? Paske moun yo te un petit peu ap gade, ap tann a la dènyè minit pou yo pran biyè yo. Men, aux alentours de 19 h 30, 20 h, sal la te pratikman ranpli. Ok, ok. Donk, se son spektak ki te reyisi. E la w ap pale de Empire Club oubyen Casino de Paris? Non, n ap pale de Casino de Paris ki gen yon kapasite de 2067 plas. Ok. Paske li gen sèlman, li gen 2 etaj pou enfòmasyon. Sètadi, li gen yon premye konpatiman epi aprè li gen yon dezyèm konpatiman kote moun yo chita anlè pou yo ap obsève djaz la. Kisa k make sware a, alò, premye espektak la, kisa k make l daprè ou menm? Ki evenman oubyen ki pati? Kisa k make sware sa? Se, anfèt, se deja la prezans de Shoubro ki parèt fatige, afebli, ki kanmenm fè le deplasman pou vin bay moun yo love la. Ok, sa se pou bay moun yo pa konn abitye wè, Shoubro toujou anfòm. E sa make sware a. Dezyèm bagay ki trè enpòtan pou nou, Shoubro li pwofite prezante kèk, non sèlman piyanis la, selon sa m ta konprann ki ta pitit li, epi li prezante Djoumay. Non, se yon enfòmasyon pou nou verifye bokou plis paske li prezante l yè swa efektivman kòm pitit gason l, e misye k ap jwe pyano. Epi se sa, epi omaj ki a ete randi a Mikaben, se te vrèman ekstrawòdinè. Ok. Kounya e. Epi te gen prezans, anfèt, o nivo medyatik, se yon sware ki reyisi paske te gen yon pakèt medya ki fè le deplasman pou te vin kouvri evènman sa. Pa sèlman medya ayisyen, menm de medya antiyè ki te fè le deplasman pou kouvri evènman sa. Bon bagay. Donk, dezyèm spektak L'Empire, nan L'Empire Club. Se te sitou yon after party. Ok. Sètadi se te pou fè lafèt, kwa. Sètadi, jodi a se premye me, se jou ferye. Donk, se te le moman pou, aprè konsè la, pou mesye yo t al fete. E, sa m pral di la, li trè enpòtan, hein. Èske w konnen, mesye yo gen menm anvi ke yo te toujou gen oparavan, an tèm de, kòmsi, mete enèji yo, mete spektak, mete fè cho, se toujou menm enèji a. E lè mesye yo rive nan Empire Club, ou pral santi enèji sa. Sware a fini, e a la fen de la sware, notre, tu connais Capi? Ya, Capi. Misye anvayi par les émotions. Misye kriye. Sa se, misye kriye men. E san esplikasyon, misye kriye paske se petèt premye fwa Shoubro pa t vrèman la, epi Hermano osi, youn nan mizisyen djaz la, ki nou konnen ki te mouri. E donk misye te fè yon, si m pa twonpe m, yon AVC. Donk, misye anvayi pa emosyon e se te kanmenm yon fè makan nan sware a. Ok, e bon, ann fè moun yo, paske lè n ap pale, fò nou pale avèk prèv. Avèk prèv. Ann fè moun yo viv yon ti kras nan after party a. E lòt sware ki te fèt nan L'Empire Club la, ou mèt ret la, ann fè moun yo viv kòman sa te ye. Donk, sa se on ekstrè. Sa se on ekstrè de l'Empire Club nan a Paris, e sware sa a. Donk, n ap gade Djoumay ki t ap byen depoze. E m pa konnen, èske gon lòt gongis ki pran plas? Èske gon nouvo gongis? Paske m ap gade sa, se on nouvèl tèt wi m wè la. Non, anfèt, fò n di se te yon melanj antre des anciens, des anciennes figures et des nouveaux, des jeunes ki t ap jwe a. Ok, ok, donk se sa. Donk se te yon bèl sware. Non, wi, wi, efektivman. Ou t ap ajoute? Non, m t ap di w konsa ke se te yon melanj, te gen des jeunes musiciens e te gen osi ansyen yo ki te prezan. E m panse, ou jwe nou te fè yon tweet sou sa, se petèt youn nan meyè fason pou te kapab fè passation de pouvoir la. Wè, m dakò. Avèk la nouvèl jenerasyon. M renmen jan l fèt la tou e piblik lan depi l satisfè la, tout moun tout kote pral anvi wè Djoumay devan Tabou Combo e Shoubou ki chita sur scène k ap gade. Ou prèske di e pa Djoumay live li ankò, se Djoumay. Non monchè, se Djoumay, tande, se Djoumay Tabou Combo kounya. Djoumay de Tabou, oubyen Djoumay du Tabou. M pa konn si n ap mete ki advèb ke n ap met devan l, men se Djoumay Tabou Combo. Donk, e mwen wè misye fè, li fè djaz la bèl, li fè benn nan bèl devan, e 2 chantè, 2 jèn, e Tabou Combo nan gwo spektak ke l ka ale, l fè on ti chita, li di piblik la 2 mo ke li kontan wè yo. Donk, on fason ke lè li pa sou sèn nan ankò ditou, piblik la kòmanse ap fin abitye avèk Djoumay e lòt chantè a. Men m wè Djoumay fè on ekselan djòb, m ap gade videyo, m byen pran sans. Misye anime byen. Anpil, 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 anpil. Misye kominike byen tou. Misye anime byen. Kominike byen, sètadi kapasite pou l kominike nan plizyè lang, se enpòtan. Wè, e se sa ki enteresan devan yon djaz. Se pa pale tenten kòmsi ap joure oubyen voye toya non, men la a, ou vin jwe pou yon piblik, yon piblik ki 85 pousan frankofòn, donk fòk ou degaje w. Gen nèg la jodi a k pap ka fè bagay sa. Gen nèg ki pap ka fè bagay sa. Non, men byen si. Non, men ofèt, se youn nan kritè yo. Sa se yon bagay mwen pral di la, e m pral oze di sa. Mwen menm m panse ke lang li gen yon wòl enpòtan li jwe nan mizik. Jodi a la, youn nan lang ki plis pale nan mond la, bon, se aprè chinwa, m pa pale de mandaren non, m ap pale de, pa egzanp, yon lang tankou anglè ki se youn nan lang komèsyal ki gen nan mond la. Donk, si w pa pale fransè, ou pale anglè, sa ka mache. Men, pwoblèm nan, lè pa egzanp ou gen yon piblik ki a 90 pousan menm frankofòn, sa di tout moun ki la yo, se de moun ki abitye nan pale fransè a, w ap plis rive sou yo si w kap kominike avè yo nan menm lang avè yo. Tout à fait. Ou konprann? Se youn nan bagay ki gen, w ap gade Shoubou, li gon kapasite, li gon fasilite pou l pale fransè, se yon bagay ki ekstraòdinè. E lè ou bezwen ranplase yon ikòn konsa, fòk ou ka jwenn yon moun ki match avèk sa, ki rantre nan menm lojik la. Ou pa ka pran nenpòt payaya. Ou pa ka pran nenpòt nèg ki pa ka konjige de twa mo epi ou lage l. Fòk ou ka pran yon nèg ki konn eksprime l, ki plizoumwen sitou mo kle yo l ka di yo. Ok? Si vous êtes là, faites du bruit, se la baz. E kapasite de kominike avèk moun yo, kapasite pou bay moun yo yon modòd pou yo swiv li. Donk, sa yo se le b.a.-ba. E m panse se egzakteman avantaj sa Djoumay gen, se ke li non sèlman gon, misye t ap viv an Frans, Djoumay, hein. Djoumay se an Frans misye t ap viv. Se resaman misye demenaje a New York. E, men misye toujou vin an Frans, sa di misye gon kapasite, li konprann piblik la, li konprann piblik Tabou Combo a. E sa bay misye avantaj sou yon pakèt lòt mizisyen. E deja misye se te yon ekselan vokalis. An plis de sa, misye gon prezans sur scène. E m panse misye se le meilleur homme ki fait pour ce job. Yeah. Mwen menm, mwen panse, jounen jodi a la, e Djoumay se yon egzanp pou anpil jèn atis, anpil jèn chantè. Se vre, e lè w pral nan yon djaz, yo bezwen fòk gen fizik, fò w bo ti gason, fò w dread, fò w gen bèl tèt, fò w gen, fò w gen, fò w gen, fò w fre, fò w flannè, fò w jènjan. Men tou, fòk ou gen nan kran ou tou. Donk se pa sèlman chante pou konn chante, men gen de nosyon tou an kominikasyon fò w gen. Donk si ou aple pou fè mizik, pou antre nan yon djaz, Ou pa janm konn lavi. Ou ka wè se djaz ou ki vin ap mennen. Kounye a, lè w pral fè Pari, lè w pral fè tout Lewop, lè w pral fè, bon, depi w nan djaz ou konnen pi gwo tèren pou w rive a se Etazini. Menm si piblik nou an se yon piblik Ozetazini, Ayisyen yo plis itilize kreyòl la nan spektak yo ke anglè a, men ou pa janm konnen. Donk, fransè se yon lang ki enpòtan. Ozantiy, Gwadloup, Matinik. Donk, gen de atis la a zanmi, se sèlman chante yo ka chante mizik yo nan Zantiy yo. Afè pou yo fon ti entèvyou la sa ba anpil mizè, gen anpil atis ki pa janm bay entèvyou Ozantiy. Yo tou mawon. Se sèlman radyo peyi petèt oubyen ti patnè ki Giyàn nan, kèk nèg ki Giyàn ka bay yon ti bout entèvyou men yon gwo stasyon radyo giyanèz oubyen matinikèz yo pap janm bay. Se klè, se klè. Antouka. Se klè. Paske ou te wè sa k te rive Shabba, Shabba nan RFI. Ou wè sa k te rive avèk. E pa sèlman Shabba. Direktè televizyon, direktè televizyon TNH la, e Gamal Augustin, nèg sa a voye tenten. Anpil nèg, ou konprann? Ou konprann? Donk, e, Anthony se oblije kouri nan ayewopò la. Wi, Djoumay bèl djòb, Djoumay bèl djòb. E n ap tou antre kounye a nan nòt sa a. Ban m li l, ban m li l pou nou maten an pandan m leve, anvan m pale ak Adè pou emisyon. An anglè ou pral li l la menm? Non, m bay li an anglè, so m ap li fransè a. Ah, ok, dakò, ok. Live Music, ok. New York, pour diffusion immédiate, le groupe Live Music présente ses salutations à la presse et profite de cette occasion pour saluer leur travail. Et c'est avec des regrets profonds et une grande déception que nous, la direction de Live Music, avons décidé de nous séparer de M. Jean-Marie Clermasso alias oubyen aka Djoumay, et qui a été notre chanteur principal depuis 2001 ou 2011? Non, men, non, mesye t ap mete 2021. 2021, 2021. Ouais. Nous travaillons activement avec notre équipe pour combler ce vide rapidement et nous informons le grand public de notre choix dès que nous serons prêts à le faire. Nous ne souhaitons rien d'autre que le meilleur à Monsieur Clermont, alors M. Clermasso, Clermanceau, dans ses projets futurs. Nou live, oubyen, ya, live mizik tout tan e tout kote. Nou live tout tan, tout kote. E donk, li salye e tout moun ki t ap tande e ki t ap li nòt la, direksyon Live Music. Donk, depi yo di l direksyon Live Music, se ke de twa mizisyen ki met ansanm, ki ekri. Non, men, ofèt, pwoblèm ki gen, se ke avèk teknoloji jodi a, nenpòt moun ka fè nenpòt track. Èske se pa yon, èske gen, nou gen mwayen pou nou verifye otantisite lèt sa a? Bon, m pa kwè paske, bon, m panse se yon nòt ki verifye paske si tout e paske pa gon non moun nan ba l. Non, si prèske tout medya e poste li, se ke se yon nòt ke n ka fè kredi. Donk, se pa sèl nou ki. Non, poukisa m di sa? Poukisa m di sa? Se paske pou aprè, pou mesye yo pa di ke se te yon fake lèt. Men nou konnen trè byen ke se yon lèt ki emanan, byen si, de staff Live Music la. Monchè, si se mwen, Djoumay, m ta annik ekri mesye, m di ti mesye, mèsi bokou, hein. Merci beaucoup. Non men, la question que je me pose, aprè Djoumay, kiyès ki te nan Live Music ankò? Ou konnen. Mèsi, mèsi, bon mwen, bon, m pa ba w manti Maes, dènyèman m wè Djoumay Punta Cana, sa aprè m vin di, woy, e pa e te Djoumay? Live Music pa jwe, Live Music m pa, bon, m pa konnen, e m pa konnen bon. Non, sa vle di, Live Music se petèt yon pwojè ki poko rive pran fòm, men tout moun konnen yon sèl moun nou konnen nan Live Music, se Djoumay. Non sèlman misye, an fèt, fò m di w ke laplipa mizik ke w ap tande nan albòm Live Music yo, se Djoumay ki konpoze yo. Ok. Sètadi, misye gen yon kapasite pou li konpoze mizik li, e misye ki record tout afè l. Misye, lè Djoumay te a Paris, m konn al nan studio pou m al gade travay misye, misye fè tout travay li nèt. Ke se swa misye rekòde, misye fè baz mizik la, sètadi li fè sequence mizik la, li voye li, petèt si li bezwen yon batri, li bezwen yon gita, li ka voye li bay Chedly Abraham pou mete batri. Ou konprann sa m di w la? Sètadi, misye, an gwo, misye pou mwen se te Live Music. Donk mentnan, gen 2 aspè nan kesyon sa a. Premye bagay ki gen, mwen menm mwen rete kanmenm, kòman m te ka di sa? M pa vle avantire m twòp paske Djoumay sot jwenn yon vizibilite enòm. Vizibilite enòm nan se kisa li ye? Sètadi se kote ou sou ou gon platfòm w ap pèfòme devan l ki ba w vizibilite, pa yon vizibilite kominotè. Men se yon bagay ki ale odela paske quand on parle de Tabou Combo, se quelque chose d'international. On gwoup tankou Tabou Combo ki gen anviwon, ki gen 55 an, avèk on live music ki fèk gen 1 an, bon, ki retonbe pozitif la, si, bon, m panse kanmenm nèg yo te ka tou pwofite pandan limyè la sou Djoumay la, Djoumay la, fè 2 3 spektak, pou fè ti kòb, pou fè ti bagay. Men kounye a ou wè se. Non men ofèt, gon bagay pou konnen. E pa san rezon talè a k fè m te di konsa ke pa etone w si mesye yo demen yo vin di w ke sa ke se te yon fake enfòmasyon k ap sikile. Pa etone w. Poukisa m di sa? Paske mesye yo wè live mizik la pa gen non. Djoumay ap jwenn yon vizibilite. Mesye yo rakwoche kò yo bò kote Djoumay pou yo pran yon ti limyè. Sa se youn aspè ke nou pa ka neglije. E dezyèm aspè a osi, ke m twouve ki trè bèt, si Djoumay al fè yon djòb avèk Tabou Combo, li kapab fè l. Paske Live Music se pa yon gwoup ki aktif. Èske w wè sa m di w la? K ap jwe, k ap jwe tou lè wikenn, donk ki gen spektak, ki gen, ay! Donk si Djoumay, si Djoumay, si Djoumay pa t fè wikenn sa la oubyen pa fè sware sa yo avèk Tabou Combo, yo pa t ap konnen si gon Live Music. Gen moun, m pòs afich e nòt la, gen moun ki di yo pa t, premye fwa yo tande pale de djaz sa a wi frè m. Ou konprann? Bon. Donk, ou panse kòmsi se yon byen, se yon byen wi e Djoumay fè pou Live Music. Non wi, byen si, li ba yo vizibilite epi aprè, si mesye yo revoke Djoumay paske l al jwe a Tabou Combo, m twouve sa li vrèman pa fè sans paske li bon non sèlman pou Djoumay men li bon pou Live Music tou. M panse Djoumay la nan moman an, misye byen kòmanse. E on djaz tankou Tabou Combo ki di sa l di a. Donk Tabou Combo. Entènasyonal frè m. Entènasyonalman palan. Donk ou imajine w ke w ap jwe dans tous les pays du monde. Ou Ozantiy, ou an Ewop, ou Lèzetazini Damerik. Donk ou tout kote, ou menm an Afrik avèk mwen. Paske nèg yo sa k fè yo te yon ti jan kanpe, se Shoubou ki pot ki yo potko janm jwenn moun pou yo ta ka jwenn yon moun favorab pou yo mete nan plas Shoubou a, alò ki pou ranplase Shoubou pandan l malad la, pou yo ka kontinye pwojè a. Donk lè Djoumay vini, Djoumay take over jan l take over sa, m garanti w, e aprè toune sa ki pral fèt la la, kòm yo gentan jwe a Pari, yo gen Matinik, yo gen Ozantiy, Yo pral jwe la, yo pral jwe souvan. E se konsè moun sa yo pral jwe, se gwo spektak. Ou panse Djoumay pral enkyè la, li pral enkyè de live music? Non, non, men, ofèt, non, non. Ou pa, Tabou Combo pa ka rele w pou di non. Se pa posib. Ou konprann sa m di w la? Li pa ka rele w pou di non. Sètadi, misye fè yon travay ki, non sèlman misye gen kapasite pou l fè djòb la, e misye pwofite de sa, e an trè bon opòtinis, misye fè travay li a. Toutafè. E mwen menm si m te nan plas li, m t ap fè egzakteman menm bagay la. E sa k rele pwofite okazyon an, misye jwenn yon okazyon, l tou pwofite, l tou pran l. Tou, wi, pwofite l, tou pran l. E li te prepare pou li. Wè, li te prepare pou li, wè la a. E ou gen pou wè tout moun ap di se Djoumay li ye. Ou wè la, live music, a fèk gade live music. A fèk gade live music. Donk, Djoumay pral kontinye wout la. Gon animatè kontan, wè pa. Pou kiyès? Gon animatè ki bay tèt li rele prezidan. Pou kisa? Pou kisa l kontan? Paske yo revoke Djoumay. Sa k pase l? Misye kontan nan ki sans? Misye pa ka kontan? Hein? Non, sanble Djoumay te bay misye yon, te peye misye pou pwomosyon, misye pa t fè pwomosyon an. Sa w di m la a? E sa, e sa, e sa, e sa wi. E sa wi. Nèg isit. Nèg isit. Donk, e, Kader, ban mwen, ban m woule ti videyo sa a. Donk jodi a lendi, kè moun yo kontan anpil. Ban m woule ti videyo sa a.